M ap twazyèm. Ou pa konn sa k bon sè m, si w pa renmen ti fi a. Ti fi a yon bagay w ap mete sou tèt krèk ou li, krèk ou sèlman l ap vibre. Ti flè a fè yon bagay pou ou pitit. Mwen menm pa m nan gen yon ti bwa cheri. An paw la tout yon ti zozo ladan l. Wi li tout gen yon ti bwa ladan l. Konbyen yo fè w peye l isi a? Konbyen yo fè w peye l isi a? 40 dola sè m. Pa tout livrezon. Li pa chè non. Non 40 dola wi m t achte l. M di w m te gen youn ki te pèdi pitit m te kouri. M te kouri al achte l. Timoun nan depi w timoun pa vin la. E lavi ak mande sa e pa fòt non. Dèfwa sèm ou konn tèlman anvi ou santi w ta rache krèk ou a ti flè a. Pitit hey. Ou santi w ta manje krèk ou a ti flè a. Anvi an son bezwen Ou konnen pa m nan gon ti zozo. Lè konsa m mete l m peze l la. Mwen Tèlman anvi ou santi se yon nèg ki pou ta pran w sèm. Ti zozo a pa fò pa gen eskanp koko. Paske fò eskanp koko a la. Ou konn bagay sa yo. Non cheri ou konn pa m nan pa twò gwo, depi l pa twò gwo li pap gen pwoblèm. Ti zozo ki piti. Wi tou piti li pa twò gwo. Ti bagay enjoy, ti bagay enjoy li ye. Ti sasiyèt. Ah. Fè bagay twò dous papa. Wi lè yon nèg pran w cheri. Ou pa gen nèg lanvou, ou pa gen nèg kap bagay ou pitit. Kouche sou do pitit. E moun sa kap mande si w serye a. Okipe mesye a si lap mande m si w serye blag map fè. Mwen ta gen yon nèg la cheri ki wè m la ki vin sipòte m. Selibatè pou yo menm manti wap fè w pa selibatè vre. Mwen ta gon pa okipe yo non. Bon tout tan m live la tout 4 è di maten m live la. Mwen ta gon nèg, mwen ta gon nèg, e pa pou l ta rele m nan kòl videyo pou map bal pou map bal bèl plezi. E pa tout fi kòmsi ki prese non. Mwen menm la fòm tann pou m antre yon bon moun nan vim. Pa ka antre nenpòt moun. Ou pral antre yon moun la kap blofe w pitit. Konn fin antre nèg la la wap byen pase a nèg sa. Nèg sa ou bal ou fè bagay avèl tout kote ou jwenn. Wap bay nèg sa plezi apre sa menm nèg sa k pral kite w ankò wi sèm. Ou sipoze pran san sèm. Defwa w konn avè moun nan w renmen moun nan pitit menm jalouzi w pa ka fè pou moun sa. Menm jalouzi w pa ka fè pou moun sa baton wap pran. Wap pran baton cheri wap fè jalouzi nèg la ap baw baton paske gen nèg ki pa renmen w ap fè jalouzi pou yo. Mwen menm son moun jalouz mwen ye kote m ka antre nenpòt moun nan vi m. Oh oh, timoun mwen ye wi mesye. Sa mesye sa ap di la. Timoun mwen ye mesye. Mwen menm cheri m pa gen, m pa, tout timoun ki devan m nan la, m pa gen ti chodyè k ap kanni pou la fanmi. On ti bebe m ye mezanmi oh. Rete nan fè ti renmen, fè ti renmen la. W ap pran jèn gason, jèn gason ap kraze w, l pa ka itil ou anyen, l ap kraze w, l ap ba w baton. L ap kraze w wi, l ap ba w baton. Mwen menm la, depi w wè m pral fè yon renmen la. Pa ka mete sou vant nou. Depi w wè m pral fè yon renmen la cheri, m bezwen yon nèg ki gen matirite. Yon nèg ki gen laj tou. M ap pran, m pa pral pran ti jèn gason ankò papa. M pa pral pran ti jèn gason, m pa pral pran moun ki nan menm laj avè m. Kòman pou Ban mwen Prive m. Oh non baby. Bagay sa poko ranje toujou. Di m ankò yon minit. Mwen menm tou cheri, m pa nan ti jèn gason m pral pran la. Baby. Mwen menm si m ap pran nèg la fò l nan trantèn prale cheri. Li gen yon pitit epi ok. Mwen menm tou papa. Pa nan nèg ki, pa nan ti jèn gason. Gen nèg ki tèlman jalou tou deyò a. Yo malad, moun nan tèlman jalou. Gen de moun w al pran, moun nan tèlman jalou, moun nan malad. Menm zanmi fi l pa vle w genyen. Ou gon zanmi fi moun nan ap fè jalouzi. Jalou pou ou, yo renmen l renmen w. Non, ou pa di moun nan pa fè jalouzi pou ou a non. E kesyon baton an k pa bon pitit. An l ap bat ou? Kesyon moun nan ap fè jalouzi l ap ba w baton an. Moun nan ap fè jalouzi l pap itil ou on mèd l ap ba w baton sèlman. Foulay. Foulay sanble moun k ap pase moun nan betiz. Ou selibatè foulay? Ey, gon de se de kalòt nèg la ka ba ou, pèdi tan sa, hein. Ah! Gen de nèg ki pitit, ki tèlman konn bay baton pitit. Ah! Gen de nèg ki tèlman konn bay bwa. Pwofesyonèl, on klas la, l aprann pou l bat fanm. Pa tande w non Vani. Ou pa tande m? Kòmsi telefòn nan e eko a gon bagay ki bouche mikwo a. Ou tande m kounya? On moun retire m a zewo silvouplè. Moun yo pase m 20 abòne. Moun isi yo djab wi mesye. On moun retire m a zewo non, on moun ki gen bon kè la silvouplè. Retire m a zewo silvouplè nou pa pèt. Mwen menm, mwen jwenn nan la cheri m pa foulay. Yon nèg kap byen jwe pou mwen, byen jwe, nòmalman map lave zye. Okipe, m pap okipe kenn kaka kap di oh e foulay. Gen moun kap di e bouzon e, depi w wè yon moun ap ede w, wap ede moun nan tou e bouzon e. Pou mwen menm yon nèg vini la lap lave zye m sou ekran, pou m pa ka lave zye nèg sa tou. Poukisa? Foulay, foulay fè m gade w galaksi. Non, e pa pè m pè nèg ki jalou non. E pa dezòd m ap bay non, m jis kòmsi m pa renmen lè moun nan renmen bat. Gen nèg lè l vin sou ou, ou pa konnen, nenpòt ti bagay, nèg la menm zanmi fi w genyen l bat ou. Menm a yon zanmi fi w byen l bat ou pou sa. Ou soti, ou soti lè w di moun nan w ap fè ti soti, moun nan bat ou. Moun nan pran w kòmsi e byen prive l. Tankou e byen prive l. Tankou e timoun ki rete avè l sèl. Epi lè w tande moun sa ap ba w bwa, e bwa l ba ou. Wi. Gen de nèg la, lè y ap bat menm cheve w l ap rache. Sèm, gen de nèg, kòmsi se yon klas. Foulay, retire m a zewo silvouplè foulay. Gen de nèg kòmsi se yon klas wi li pran. Ou tande non l foulay. Kòmsi se yon klas li pran pou l konn bat fanm. Wi. Wi jezi gad yon selibatè kap touyem seyè dènye ane m nan selibatè sa. M chita la chak jou ap fè koko m plen krèm. M pa gen yon nèg ki pou bagay mwen yon bèl timoun mwen ye m gen yon bèl ti bòbòt nan bouda m. Pou m chita la m ret la nan yon selibatè selibatè wè lavi. Bagay selibatè sa pa bon pou mwen menm. Mwen menm tou sèm. Ou rete la men bèl bòbòt ou gon bèl bòbòt nan boudaw wi. Ou kouche la bòbòt ou chaje fil arenye, chaje krèm ladann. Ou pa ka gon nèg kap tchake bòbòt sa pou ou. Ou pa ka jwenn yon bon gason pou di ba w fè vi w a nèg sa. Wè nèg sa se nèg mwen, nèg sa se mari m.